Si nou kwè, nou va wè laglwa Bondye. Samdi 11 avril 2026, Houston Haitian Bethany SDA Church, ki kounye a pote non North Houston Haitian Bethany SDA Church, gen gwo plezi pou envite tout kominote ayisyèn nan nan Houston e tout zòn ki ozalantou pou vin selebre avèk nou inogirasyon nouvèl espas nou an ki chita nan 100 East Tidwell Road, Houston, Texas. Samdi 11 avril 2026, 9 è AM, vini viv yon sèvis espesyal nan adorasyon, louwanj ak rekonesans pou fidelite Letènèl. 3 zè laprèmidi tapan, gran konsè rekonesans. Yon gwo moman pou n vin rann omaj bay Bondye pou tout sa li fè nan lavi legliz Betani ak mizik, temwanyaj e anpil lanmou fratènèl pou chofe kè nou nèt ale. Vini ak fanmi w, zanmi w, vwazen w e nenpòt moun ou ta renmen beni. Vin selebre avèk nou 11 avril 2026, yon randevou istorik pou kominote a ak pou wayòm Bondye an. North Houston Haitian Bethany SDA Church, yon plas pou nou rankontre Bondye.